Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou. Nou gentan wè tit la, nou gentan wè de kisa mwen pral pale. Ok, yon ti kesyon mwen genyen. M ap mande pou nou tout ekri, poze kesyon. Poukisa nou menm Ayisyen nou pa ka fè anpil views nan chanèl? Nou reponn, nou di m poukisa, nou di m pou ki rezon ke nou pa ka rive nan chanèl. Premyèman, yon Ayisyen gen yon chanèl ke li di w m pral fete 3 zan chanèl mwen an, chanèl mwen gen 3 zan, chanèl mwen gen 4 an, m pral fete pou li, m pral fè fèt pou chanèl mwen an lè m te kòmanse l. Konbyen mil abòne moun nan gen? Li gen 100 mil abòne, 150 mil abòne. W ap gade yon lòt nasyon ki kreye yon chanèl, nan 2, 3 mwa li rive avèk 1 milyon abòne. Bon. Èske nasyon sa a gen plis moun nan, plis moun ke nasyon ayisyen an? Li ka gen plis moun ke nasyon ayisyen an. Men ke nou menm Ayisyen, nou pa renmen yon moun parèy nou rive. Nou pa renmen yon Ayisyen rive. W ap gade, w ap wè gen plizyè Ayisyen ki kontre avèk yon chanèl ameriken, li kontre yon chanèl brezilyen, li kontre yon chanèl lòt fransè, li abòne. Kou l kontre yon chanèl yon Ayisyen, li gade, li di, bon sa sa vin fè nan pami moun la? Bon sa li vin fè sou YouTube la? Se nou menm k ap dekouraje lòt la, konprann? Se nou k ap dekouraje lòt Ayisyen parèy nou. Ka nou tout ap pale, oh, nasyon sa rasis, nasyon sa pa vle yon moun, oh, li pa vle yon moun, yo rasis. Manti, se nou menm ki rasis la. Se nou menm nasyon ayisyen ki rasis. Paske nou pa janm rive nan anyen, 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 anyen. Mwen lage yon videyo, ou gade l. M pa peye w. Ou pa peye m pou sa. Ou lage youn, mwen m gade l. Ou pa peye m, mwen m pa peye w pou gade l. Sa vle di ke se len. Depi w wè lòt la lage yon videyo, ou sipoze gade l. Mwen menm ou lage youn, m ap gade l. Lè sa pou nou kapab rive. Lè yon lòt nasyon di, oh, Ayisyen yo, Ayisyen yo rive, Ayisyen yo, e chanèl yo avèk konbyen milyon, konbyen milyon abòne. M pa konnen ki, m gade plizyè chanèl ayisyen, m pa konn ki ayisyen ki rive avèk 1 milyon abòne. W ap gade, mwen abòne avèk plizyè chanèl brezilyen. Mwen abòne avèk plizyè chanèl brezilyen. Lè m ap gade, se pa anyen l fè sou chanèl li a. Li pa fè anyen sou chanèl la. Ke li annikman leve, li kreye yon chanèl. Kreye l kreye chanèl la. Li kreye kont li, epi ke, oubyen l ka ansent, li di ke l ap pale de ansent li. Lè l fè pitit la, l al lopital la, l fè videyo, l ap fè manje, li rekòde, li fè anpil bagay, epi li fè view. W ap wè, mwen gen yon ti fi ke mwen abòne avè l, yon brezilyen. M pa kwè l ko gen 3 mwa depi lè l kreye chanèl li a. M wè l avèk preske 800 mil, 800 mil abòne. Li preske avèk 800 mil abòne. Imajine w, yon Ayisyen gen 3, 4 an gen yon ti chanèl, li pa ka rive avèk 100 mil abòne. Li pa ka rive a 100 mil abòne. Paske nou pa gen tèt ansanm, nou pa vle ede lòt. Ou di ke si m ede sa, li rive, se kòb la se pou li li ye, ou l ap gran nèg sou mwen. Non, ou menm w ap rive tou. Depi w ede moun nan, w ap rive. Konprann? Depi w, si w pa ede moun nan, ou p ap rive. E tande n ap tande moun konn rive. Tande n ap tande moun konn fè yon bagay. Tande n ap tande yon moun di ke, ah, bagay yo bèl nan men m. Se pa, bagay yo pa bon nan men nou menm, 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 menm nou menm Ayisyen. Nou rayisab, nou anbisyon, nou rayisab anpil, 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 anpil. Nou pa vle yon lòt moun rive. Ou kreye yon chanèl, lòt la di w, oh, sa w fè a chanèl la, kisa w fè sou li? M pa bezwen fè anyen sou li. M annik pran, m kreye chanèl mwen, m ka fè yon manje, m rekòde. Bon, si m ap fè yon manje m al rekòde, m ap tèlman pran jouman, menm manje a m p ap ka manje. Pou tèlman n ap joure m, n ap di m pa konn fè manje, manje a pa bon. Anpil bagay n ap di. Bon. Nou menm Ayisyen, nou pwoblèm, nou pwoblèm, nou pwoblèm. M ap gade ke ti fi a mwen abòne ansanm avè l la, l ale l pran de twa grenn diri, l lage nan chodyè, ou wè l ap brase l nan lwil, aprè sa l pran dlo frèt li vide ladan l, li fè manje a. Li pran de ti moso sosis, li fri l, li met sou manje a, li di w yo manje. Bon nou menm n ap tèlman, jou m ap tèlman leve m, jou m ap tèlman kouche m, m p ap wè chemen pou m pase pou m antre lakay mwen. E si m ka fè l? Nou dekouraje moun. Nou dekouraje moun anpil, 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 anpil. Nou pa bay moun ankourajman fè anyen. Aprè sa ke ou wè lòt la ale, li te fè yon premye pitit, l ale, l ansent. Li ansent pou l fè yon dezyèm. Li ka ansent touswit. Lòt la wè li di w konsa, oh, sa, ou gentan gen vant ankò, ou pral fè pitit ankò, e pitit ou vin fè nan peyi moun yo, pitit ou vin fè ou menm. Yo sa sa regade w, sa pa regade w. Moun nan ka deside l, si l bezwen fè 10 pitit, li fè 10 pitit li, li pa pral mande w manje pou l ba li, li pa pral mande w pou w ede l achte rad, li pa pral di w pou ede l okipe pitit li, pou l voye l lekòl, pou fè anyen, li pa pral mande w anyen. Bon poukisa nou pa vle wè lè yon nasyon parèy nou fè yon bagay. Kou se yon lòt nasyon ki fè yon bagay wi wi bagay li bèl wi li fre li fre li bèl wi. Men nasyon pa nou an n ap joure l kòmantè a menm n ap joure l. M gen yon lòt brezilyen mwen abòne avè l yon lòt de li poko gen 18 an de minè mwen abòne avè yo kounya la yo fi a ansent. Li vin fè pitit li, pitit la gen yon mwa. Pandan l fè pitit lan, li gen yon pe kòmantè yo fè. Poutèt li menm yo molen, e pitit la sot, pitit la fèt blanch, pitit la fèt blanch. Kounye a li vin blan. O, gen de moun, gen de twa moun ki kòmantè ki di, o, doktè a deboukante pitit ou a, paske pitit sa a pa pitit ou paske li blan. Kòman w fè nwa pitit ou a blan? Kisa l fè? Li pran kòmantè moun nan fè a. L al kreye jounal, li ap pale sou sa, bagay sa yo fè anpil bagay. Men Ayisyen an menm, li lage yon videyo, ou di nenpòt kaka anba videyo moun nan, nenpòt tenten anba videyo moun nan. Nou fè sa nou vle anba videyo moun nan. Nou pa respekte tèt nou, nou dekrife moun nan. Lòt la atis, nou tèlman joure l, nou joure l, nou joure l, nou joure l. A, nou p ap rive vre. Nou p ap rive paske nou egoyis. Nou pa vle yon lòt moun rive. Konprann? Se sa k koz ke nou p ap rive. Paske si nou pa vle yon lòt moun rive, nou menm nou p ap rive tou. Nou p ap rive. Paske mwen menm, mwen ke mwen gen chanèl sa, ou bon m, ou abòne avè m. Se pa anyen li ye. Mwen, m ka abòne avè w tou. Ou abòne avè m, mwen abòne avè w. Sa pa vle di ke li yon pwoblèm pou m remèt ou abòne a. Konprann? An nou priye, ann gade pou nou wè si nou te kapab rive, paske nou menm Ayisyen nou pa rive nan anyen, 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 nou pa avanse, nou pa avanse, paske nou rayi frè nou, nou rayi sè nou. Lòt la gen yon biznis, ou menm ou pa gen. Fò biznis la kraze, ou fò l kraze, lòt la pa ka rive sou mwen, ou mwen menm m te fèt anvan, m gen tèl laj, lòt la timoun, lòt la gentan rive, tout bagay sa yo, ou fò m ba l on maji. Ii, men sa kraze nou menm Ayisyen. Ayisyen se pwoblèm sa yo ki kraze nou, konprann? Se pwoblèm anbisyon ke nou pa renmen pa lòt. Lè lòt la gen yon bagay nou pa vle wè l, nou rayi l pou sa. Se sa ki kraze nou, nou menm Ayisyen. Apre sa, yon bon nasyon nou ye. Yon bon nasyon nou ye. Nou pa gen tèt ansanm. Lòt la ap travay nan travay. Yo bezwen moun. Ou di ke, a non, m p ap fè Ayisyen vin travay kote m ye. Kote m ye, Ayisyen p ap vin la. Paske Ayisyen detestab. Ayisyen ap vin goumen. Pa depi nou rive n ap goumen. Depi nou vin ap bat moun, n ap bat chèf la. N ap fè menm li menm li pèdi djòb li. Nou pwoblèm anpil, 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 anpil. M ap mande nou kòmante, pataje, abòne, epi di m kisa nou panse de videyo a, kisa nou wè de videyo a, kisa k koz nou pa ka fè anpil view nan YouTube. Ok? Mèsi. Ciao.